So, yon lòt de tire pou pye, paske ou konnen lè w pral kouri, swa fè bisiklèt, se pye an ou byen, ou bezwen byen detire. So, bagay sa, m pa konn kijan ou rele l an kreyòl, men se la w ap detire la. Oh, Bondye! Ooh! Lè w fè sa, ou santi l tout la. Paske sa se pati sa yo ou pral sèvi avèk lè w kouri. M pa konn kijan ou di yo l an kreyòl. Wè, fò moun, m bezwen pran yon kou, kijan ou di tout mo yo lan bagay sa yo. Wè, m bezwen chante ti chante Alouette, je dis alouette, je dis la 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 la. Anmwey! M bezwen pran yon kou kreyòl wi. Ou wè TikTok, sèl sa ou aprann sou TikTok se betiz. Si m bezwen joure yon moun, pale de yon trip moun, trip li deyò, twou koko yon moun, m ka byen pale. Kounye a m ap eseye site non kò lan kreyòl epi m pa ka fè l. Ou wè de kaka. Ooh, wè jenou sa deja fèb. Wè, m manke tonbe la. M gen jenou ti granmoun. Anmwey! M bat kò m twòp. Oh, lòt jou m te an live, moun nan di, Salomon ap toujou fè sa, epi l ap toujou monte, li pap janm desann nan pwa. Men fò ou konprann, lè w ap fè spò, ou bezwen manje tou, ou bezwen bon enèji. Ok, kounya, sa detire kankou dèyè jenou an, m pa konn kijan w di dèyè jenou an, kounya fò ou detire la tou, paske la, si w pa detire l, l ap fè w mal anpil. So, ou apiye pye w konsa, epi ou apiye devan. Lè w apiye devan, w ap santi l tout la. Oh, sa tèlman santi bon la. Oh. Anmwey! Yeah. Oh, yes, baby. Yes. Oh. Bon bagay, bon bagay. Do you speak English or you speak Creole? Cameraman, do you speak English? Anmwey! Pou tout moun ki di yo pa wè m ap regle anyen serye, m deja pèdi 10 pound. 10 pwa? Èske pound? M deja pèdi 10 pwa. M te, ki kantite pwa m te ye? M te 204, m kwè. Epi kounye a mwen desann lan 194. Ah, wè m fò lan nimewo kreyòl yo kounye a? Eh, eh, eh. Ok.